Byenvini sou chèn Transformatis, transfòmasyon atistik, pèsonèl ak sosyal. Mwen menm se Neno Gabers, m se pwodiktè kiltirèl, pwofesè, mizisyen, epi m travay kòm medyatè terapi literè ak kominikasyon tèt ansanm. Transformatis se yon òganizasyon ki travay sou plizyè branch. Nan branch pwodiksyon kiltirèl, nou travay kòm edisyon, nou travay kòm chèn, nou travay tou nan nivo lekòl, nou gen yon seri de kou kit prezansyèl, kit an liy. Isit sou chèn nou an, n ap konsantre sou kèk ribrik, sou kèk tèm. E se la a n ap envite nou pou nou vini. Moun ki poko abone, nou byenvini pou abone avèk nou, kòmante. Nou li tout kòmantè nèt, nou trè byenvini, se lakay nou vrè. N ap travay sou pwodiksyon kiltirèl. Ribrik sa a, n ap pale sou tout koze kiltirèl ki egziste, kit nan peyi a, kit deyò peyi a. N ap eseye ba yon koudmen tou pou yon seri datis ki nan domèn nou pa genyen vrèman kote pou yo jwenn sipò sa a, otan ke yon pwodiksyon kiltirèl ki genyen kèk ane deja nan peyi a, nou santi nou dwe pataje sa nou konnen. Epi la, n ap panse fòm de finansman, kòman pou ekri pwojè, kòman otan ke atis pou jere rezo sosyo nou yo, kòman nou kapab fè patnarya, kòman nou fè travay atistik nou rive pi lwen. Pafwa atis, enfliyansè, tout moun yo ki nan domèn pwodiksyon kreyatif yo. Sa se premyè ribrik nou, se youn nan ribrik ki moun yo te plis mande nou, se pou sa n ap fè l. Sou tèm yo ki gen rapò avèk fòmasyon nou yo. Alò, nou gen yon tèm ki depi 2019, nou kòmanse fè rechèch isit ann Ayiti e nou bay fòmasyon sou sa, ki se terapi literè. Nou gen yon pwojè ki rele Viv Terapi Literè, kote nou itilize tire kont, pwezi, istwa tradisyonèl yo, pou byennèt nou, pou sante mantal nou, pou nou kapab chache motivasyon lakay nou e panse kèk tèm ki pafwa defyan, ki konn pote defi vrèman ki gran nan lavi nou, tankou depresyon, anksyete, dèy, laperèz, lòt tèm toujou. E nan atelye sa yo, nou konn jwenn yon seri de rezilta nan dènye ane sa yo ki fè nou itilize espas sa kounye a la pou nou toujou an kontak avè nou nan tèm sa, pou nou chita sou li ansanm. Alò sa se dezyèm ribrik nou, nou trè byenvini. Se kominikasyon tèt ansanm. Se konsa nou rele l ann Ayiti. Nou wè se non ki pi apwopriye. Men se yon bagay ki pa gen rapò sèlman avèk Ayiti. Sa ladan tou nan yon seri de metòd tradisyonèl ayisyen de mete tèt ansanm, kit ou panse sou konbit, sou mazenga, sou yon seri de lòt metòd kolektif, sòl, e lòt toujou. Men kominikasyon sa, li gen menm prensip sa yo, o menm tan li se yon seri de teknik e dinamik de kominikasyon ki soti tou nan eksperyans Martin Luther King, ki soti nan eksperyans Mandela, ki soti nan eksperyans Mahatma Gandhi e yon seri de lòt eksperyans dorijin afriken tou tankou Ubuntu, ke vin gen yon seri de sikològ, espesyalman yon nèg ki rele Marshall Rosenberg ki sistematize tout sa, e vin pote pou nou sa de yon fason ki pi pratik toujou, kòman pou nou kapab devlope plis tolerans lakay nou, plis entelijans emosyonèl, kòman nou kapab jere pi byen koze nou yo, e kòman nou kapab kominike, kit nan nivo endividyèl avèk pwòp tèt nou, de yon fason ki nou devlope anpati, lanmou pou tèt nou, kit nan yon relasyon avèk yon moun, pou yon koup, kit nan yon nivo familyal, fanmi ki pafwa gen pwoblèm avèk vyolans, timoun, paran, etsetera. Kit nan yon nivo de zòn bò lakay nou, pwoblèm ak vwazinaj, zen, etsetera. Kit nan yon nivo kote nou travay, kit nan nivo òganizasyon, entepriz, kit nan nivo peyi, kit nan nivo mond lan. Kominikasyon sa a, ki gen lòt kote yo rele kominikasyon non vyolant, kominikasyon konsyant, kominikasyon anpatik, kominikasyon transfòmasyon, anfen, tout sa se non ki konn genyen patou nan lemond. Isit ann Ayiti, nou tradui l kòm kominikasyon tèt ansanm, paske nou santi se sa ki kominike ak nanm pèp la, e se sa ki nou gen tan konn fè l, men atravè metòd sa n ap develope l plis. Pafwa nou konn di ke lè nou grandi nou bliye kòman pou nou kominike ak kè nou. Nou bliye kòman pou nou pale vrèman de kiyès nou ye, kòman pou nou pale ak santiman, ak nanm nou. Alò se sa ki nou develope nan Kominikasyon Tèt Ansanm ki se twazyèm ribrik nou. Nan Transfòmatis, kòm nou pwodui kèk atis, nou kite yon espas pou atis sa yo tou. Genyen ladan youn nan gwoup ki rele Motif Mizik, l ap gen yon espas pou li detanzantan lage kèk nouvote, etsetera. Jazou e Dax, yon lòt atis ki travay avèk nou nan domèn dans, ap ladan tou. E plizyè lòt ki avèk letan ap antre pou fanmi sa a ki rele Transformatrice. Pati edisyon. Tout sa ki gen rapò avèk edisyon, liv, etsetera, ap gen yon ribrik pou kont li tou. Tout piblikasyon ke nou gen pou fè, n ap fè youn sou terapi literè byento. Nou gen pou fè o Brezil tou, Les Gourmands de la Rosée, n ap lage nouvote sou sa tou pou Ayisyen ki vle fè kado pou lòt moun yon liv ayisyen men ki nan lòt lang ke nou tradui anndan Transformatrice, nou travay sou sa tou. L ap trè byenvini. Genyen anndan Transformatrice tou yon seri de fòmasyon, jan m t ap di, espesyalman nan lang, nou genyen plis ke 7 lang diferan nan yon rezo de pwofesè ki toujou chèche bay metòd ki pi pratik, ki pi kominikatif, ki plis fè w pale lang lan, o menm tan ki ou chita sou yon kou ki pa twò chè. Sa vle di, nou eseye toujou chèche pi bon pri sou mache a pou nou. Kit nan kou lang, kit nan kou enstriman, nou gen yon seri de enstriman mizikal, kit nan lòt kou yo ki nan domèn kiltirèl ki nou genyen, ki n ap fè nou toujou konnen isit sou paj nou. Epi la tou, n ap pale de kou sa yo, de tanzantan n ap entèvyouve pwofesè, n ap eseye pote kèk nouvote pou nou. Alò, an gwo, se sa Transformatrice ap fè nan moman sa a, jiska faz sa a avèk nou. Si nou avèk nou, n ap grandi plis. Nou gen yon seri de pwojè nan tiwa ki n ap eseye aprè sa pote pou nou. Alò, nou byenvini pou patisipe avè nou. Nou mèt kòmante, nou mèt poze kesyon, nou mèt sijere, nou mèt kritike, nou mèt fè sa nou vle. Se lakay nou. Byenvini nan Transformatrice. Mèsi anpil.